sense, no, make no sense, young boy, make no sense, no. Salut tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm, pa bliye ekri m anba kòmantè a, di m kòman nou ye. Jodi a m vini avèk yon new video pou nou. Avan m kòmanse, pa bliye moute sou Facebook, abòne avèk paj nou an ki se Dedin Gen Bèl Moun, YouTube, Artist Small Haiti. Make no sense, no, make no sense, young boy, make no sense. Byenveni nan video pou jodi a, kote m vin pale nou de Landerson Eloise, ki gen ti sinon li Kendy. Kendy fèt premye sektanm, Latibonit, komin Dèdin. Li fè kindègadenn ak primè l Adventiste de Dèdin. Aprè Kendy te fin fè primè l Dèdin, paran l te deside voye l Pòtoprens pou l al fin kontinye rès etid li. Li fè fondamantal, segondè ak inivèsite li Pòtoprens. Kendy etidye administrasyon epi l te kòmanse lèt Ekòl Nòmal Siperyè IEH. Aprè tout etid Kendy te fin fè Pòtoprens, li pa t deside rete lakay li. Li te deside vin sèvi kominote l, ki se Gran Dedin Latibonit. Aprè tout gwo etid sa yo Kendy te fè, li te deside tounen lakay li Gran Dedin. L ap travay nan bibliyotèk Woch Vyèj Jan Poul. Kendy pa t gade sou nivo detid li. Kendy te deside met bwat li deyò pou l vann fresko. Depi lè l te fin mete bwat li deyò a, tout moun se nèg fresko a, nèg fresko a. Ebyen, Kendy vin devni yonn nan nèg ki pi popilè nan Gran Dedin. Kendy s on polivalan, li fè flayè, li s on jèn antreprenè. Jodi a nan komin Dedin, nenpòt sa k ap fèt, se nèg fresko a. Mezanmi, ann bay Kendy love, ou menm, li menm, ann pataje videyo sa pou nou moutre lanmou nou gen pou Kendy. Nou p ap tann se lè l mouri pou n ap di l te bon. Mezanmi, ann bay Kendy love. Pwomote Small Haiti, ayy!